Vwa sa, pa gen lòt se Maestro Peter Pan. N ap di mèsi a tout moun ki toujou la ansanm avè m, ki toujou like, abòne, pataje. Silvouplè, m ap di nou konsa, fè sa, silteplè, se fason sa ke nou ka ankouraje. Ebyen, ok. Jodi a m vin pale nou kijan nou ka voye kontak yon nimewo telefòn bay yon moun. Pli souvan gen moun ki sou WhatsApp, li toujou ekri nimewo a voye ba moun. Non, m pral di nou sa fini. M pral montre nou yon mwayen ki pi fasil e ki pa konplike. Ebyen, ou menm ki ap ankouraje m, si w poko abòne, fè sa, silvouplè. Ebyen, ann ale, nou p ap pèdi tan. Pale vin pale ansanm avè nou, tande m. Ebyen, ann ale kounya. Ou rale telefòn ou monte sou aplikasyon Wap. Ok. Ok. Kounya la, se nimewo telefòn sa ke m ap ekri, pa vre? M ap ekri avèk nimewo telefòn sa. Ebyen, ok. Li trè fasil, ann ale kounya. Ou a klike sou sa, sou ti ikòn sa. Men tonse. La, pandan l ba w entèfas sa, se pa sèlman nimewo telefòn ke nou ka voye ba moun. Gen dokiman, pa egzanp, si w gen dokiman, ou gen kamera tou, e ou ka fè yon foto tèk ou voye ba moun nan. Galeri, e si w gen foto ki deja save, pa sèlman foto, imaj kèlkonk, tout sa. Si w gen yon mizik w ap voye ba yon moun nan, se sa. Ebyen, jodi a, mwen vin pale nou de kontak, ok? De kontak. La, n ap antre nan kontak la. Ebyen, entonse, la li ba w tout lis kontak yo. Pa egzanp, nimewo ke m ap voye ba moun nan, li rele Dukens. Mwen tape l pa anlè, m ekri Dukens. La, kisa nou remake? Dukens parèt, pa vre? Mwen pran Dukens, bon nimewo 2 an. Kisa nou remake? Li parèt konsa. E answit, mwen voye l ale. Fè next. Kisa nou remake? La a, moun nan tou jwenn nimewo a tou ale. Kounye a moun nan menm, l ap resevwa mesaj la. Konsa. L ap antre ladan l, l ap di si l bezwen ajoute l, l ap ajoute l. Ok? E sa ke m te pote pou nou jodi a, ou menm ki te apresye sa, like, abòne, pataje silvouplè. Rete branche pou yon lòt videyo. E te Maestro Peter Pan.